Hello guys, kijan nou ye? So nou konnen depi nou wè vizaj sa deja ki ribrik ki parèt lakay nou, ki se ribrik Rappel du jour. Rappel du jour lan se kisa li ye? Se yon ribrik kote ke nou chwazi yon ansanm de sijè, kote ke gen kèk pwen petèt ou te ka neglije ladan yo, oubyen ou pa t pote twòp atansyon avèk yo. Nou pran yo, nou fon elaborasyon sou yo epi nou vini nou pataje yo ansanm avè w. Zanmi m nou di w mèsi pou fidelite w e nou tounen. Dabò, nou gen sijè a ki se sèks. Sèks se yon sijè ki vrèman vast. Donk si n t ap pale de sèks la, tèlman gen bagay pou nou ta di, ann di ti tan sa la pa t ap sifi pou n ta di tout sa n gen pou n ta di. Men kòm gen plizyè bagay ke nou kapab di de sèks, oke, nou konnen nan kad ribrik ke n te fè deja nou te pale de pozisyon yo. Jodi an la nou pral pale de ejakilasyon ki toujou poze anpil pwoblèm nan relasyon yo. Dabò, kisa sèks ye? Sèks, ann di sèks lan li se yon moman sakre. Tout moun konn sa. Men kote moman sakre a tou, li gen yon bòn pati espirityèl ladann ke nou p ap rantre ladann. E anpil etid pwouve tou ke sèks lan li se yon prevansyon kont yon ansanm de maladi. Yon moun ki gen yon vi seksyèl aktiv, se yon moun ki gen mwens posiblite pou l fè, pou l gen pwoblèm kè. Se yon moun ki gen mwens posibilite pou l gen kansè pwostat. Se yon moun k ap rajeni, pou m site sa yo sèlman. Sèks lan tou, li trè frajil si nou pa eseye mete kontwòl nan jan n ap fè l. Bon, jan n te di a, kòm sijè jodi a se ejakilasyon prekòs oubyen. Nan kad ribrik jodi an, nou gen yon sijè ki vrèman sansib e ki vrèman enpòtan ke nou pral pataje ansanm avè w. Sijè a se kisa li ye? Se ejakilasyon prekòs. Ejakilasyon prekòs la se pou moun ki pa gen andirans seksyèl, men sa plis repete kay gason yo e souvan ki koz anpil pwoblèm. Donk jodi an, nou vini avèk sijè sa kote ke nou pral eseye bay yon ansanm de pwen ke ou menm ou dwe metrize byen jis pou kapab eseye metrize nivo ejakilasyon. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Sa se youn nan bagay ki toujou koze anpil pwoblèm nan relasyon yo. Sitou bò kote gason yo, gen yon seri de nèg petèt li pa gen kapasite pou l fè fi an jwi. E fi an li menm, li bezwen plezi an tou. Ok, li bezwen plezi an tou. Gen nèg depi l annik vini, l fè de twa mouvman epi l fini, li kite fi an sou tout swaf li. La a, sa kapab koze anpil pwoblèm nan relasyon an. Premyèman, kapab koze gen twonpri nan relasyon an paske si nèg la, li pa alawotè, ok, pou l fè fi an jwi, ok, fi an li menm l ap oblije chèche yon kote pou l, l ap oblije chèche yon kote, petèt li ka jwenn yon moun ki ka fè l jwi, ok. E si fi an tou li menm ou toujou kite l sou swaf li, ou toujou fè sa a repetisyon, l ka kenbe pou yon premye fwa, l ka kenbe pou yon dezyèm fwa, men l p ap ka pran l pou yon enfinite de tan. Donk, si chak fwa ou vini, se toujou menm jan, li menm kounye a, li ka eseye non sèlman chèche yon kote pou l wè si l kapab eseye bay tèt li plezi a tou, oubyen tou l kraze relasyon an ansanm avè w. E lòt bagay ke m ap di ankò, se vre, gen anpil moun ki toujou panse se ejakilasyon an, se la feeling nan ye. Wi, paske se youn nan moman ki pi dous, pou m pa di moman ki pi dous nan fè bagay. Men, gen yon ansanm detap nou dwe franchi avan ke n rive la. Dabò, fòk ou prepare moun nan psikolojikman, nan fè ti pale ansanm avè l, fè ti touche l, eksetera, pou jiskaske ou kòmanse nan fè ti womans, oke, pou vin rive nan penetrasyon, pou vin rive nan ejakilasyon. Yon moman sèks ta dwe dire anviwon 5 a 12 minit daprè psikològ Bernard. Li pa enteresan ditou lè w vini w moute sou yon moun, ou fè inèdtan, dezèdtan, twazèdtan eksetera. Konsa tou, li pa enteresan ankò si w annik vini w moute sou moun nan w fè kèlke segond, 30 segond, yon minit, 2 minit eksetera. Donk fòk nou byen pran plezi nou. Ok, pou moun nan kapab, pou nou tou lè 2 kapab soti satisfè. Donk, jan m te di l deja, ann gade ansanm kèk pwen ke nou menm nou ta dwe byen metrize, k ap ede nou kontwole nivo ejakilasyon nou, pou l pa ni twòp, pou l pa ni twò piti. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Si yon nèg pa gen bann kisa m ap fè avè l? M ap kite l. Ok. Pafwa yo konn di moun nan se kòmsi se natirèlman li pa gen rezistans. Konsa tou yo konn di se paske moun nan anvi moun nan twòp epi li nèk monte sou li epi li brrr. Men si moun nan vini yon premye fwa, li pa fè anyen serye, epi li vini yon dezyèm fwa li pa fè anyen serye, pi rèd, la a se yon pwoblèm. Mwen menm pèsonèlman, m ap kite moun sa. Poukisa? Se pa paske m pa renmen l, menm si m renmen l m ap kite l. Se paske m renmen l ki fè m ap kite l. Paske si m ret ansanm avè l, m ap twonpe l. Sa se klè. Antanke fi, m pa konn si se mwen menm sèlman ki konsa oubyen mwen m panse ke tout fi konsa. Depi ou ansanm avèk moun nan, li pa satisfè w ap toujou chèche, ou pral chèche konnen ki kote ou pral chèche yon moun ki ka satisfè w. E depi w ap chèche moun ki pou satisfè w, w ap twonpe mari w. Se sa fè m pa mache nan lojik bagay sèks aprè le maryaj la mwen menm. Paske ou gen dwa fin marye la, w al antre nan relasyon avèk mari w epi w wè mari w swa l pa gen bann oubyen li gon ti bagay tou zwilit ki pa satisfè w de tout fason. Epi la ou pral twonpe mari w. Zanmi m nou tounen. Premye pwen ke n ap pataje ansanm avè w se fè sèks souvan. Moun ki gen pwoblèm ejakilasyon yo, sa kapab vin koz ke yo santi yo mal alèz, yo toujou pè fè sèks. Okontrè, lè w gen yon vi seksyèl aktiv, sa kisa l ap pèmèt ou fè? L ap pèmèt ou abitye avèk ejakilasyon an, l ap pèmèt ou kontwole nivo ejakilasyon e sa tou, l ap fè ou toujou pran plis tan pou ejakile lòske ou gen yon vi seksyèl aktiv. Daprè psikològ Guy Tenberg, ki se yon seksyològ egalman, misye di ke nòmalman yon moun ki gen yon vi seksyèl aktiv, ann di anviwon 3 ou 4 fwa pa semèn, donk se yon moun k ap gen plis posiblite pou li kapab kontwole nivo ejakilasyon l. Donk yon moun ki fè sèks souvan, sa l ap pèmèt ou kontwole nivo ejakilasyon w ap pran plis tan konparativman avèk tan ke ou te konn pran, ou te konn pran avan, eskize m, pou w kapab omwen ejakile. Dezyèm pwen ke n ap pataje ansanm avè w, se kontwole sa w ap manje. Anpil nitrisyonis plis kèk seksyològ konseye nou ke olye ke nou leve yon maten, nou manje yon pate oubyen yon pla spageti, manje yon pla fwi. Olye ke nou chita nan manje pil vyann ki chaje grès ladan yo, manje fèy. Olye ke nou chita nou bwè anpil bwason ki gen gaz ladan yo, bwè ji natirèl. Epi fè ti spò pou nou kapab omwen lache lache tout venn yo, pou san an kapab sikile nan venn yo pi byen, epi pou nou kapab nou menm, lè sa a, sa pral fasilite nou tach la pou nou kapab kontwole nivo ejakilasyon nou an. Twazyèm pwen ke n ap pataje ansanm avè w se ede l destrese l, ok, pa fè l santi ke l koupab. Daprè coach Bernard, gen yon pakèt fi, depi nèg la vini, nèg la pa regle anyen sou vant yo, yo toujou ap di, a ou menm ou pa kanpe sou anyen, bagay, m ap kite w, m ap di, w ap bay nèg la presyon. Sa ap strese l plis toujou e sa ap ba li plis pwoblèm, l ap gen plis difikilte pou l kapab kontwole nivo ejakilasyon an. Lè sa rive, ou wè nèg la chak lè l vini l pa regle anyen serye, kisa w ap fè? W ap fè ti pale ansanm avè l, di cheri, ok, m konprann, m renmen ti plezi an, m renmen jan w fè l la, men pwochèn fwa, fè plis efò pou w wè si w te ka ban mwen l pi byen, ok, fè plis efò pou w wè si w te ka fè plis tan. Pale ansanm avè l, fè l santi ke l an konfyans. E otomatikman w fè l pran konfyans nan tèt li, l ap aranje l, li pral fè tout sa k depann de li, jis pou l kapab satisfè w. Lè sa a, li pral, e la ou pral wè kòman ke w pral ede l, ou pral fasilite l tach lan, ok, pou l kapab kontwole nivo ejakilasyon l. Yo yo freo, a gen la bro. Sak pase menm? Ou pa kwaze moun non. Sak pase menm? Ou rete la? Ap gade, ou pa di wap rele m. Wap fè sak bon men. Yo men, sa wap bwè la? Yo, sa rele, yo sa rele kraze. Kraze kisa? Wap konprann piti. Ou twò cho monchè. Ou toujou cho ou menm. Ou sa menm? Sa rele dezèdtan. Talè, talè, dezèdtan kisa? Bon wi. Depi m di w dezèdtan monchè. Serye? Oh! Ou ta di m ou swaf menn! Ay de jou m al fè menn. Oh! Yo, m gon ti. M se bèt ou bay la menn. On match m pral jwe wi menn ki fè m achte l. Ah, w gentan achte yon lòt baz. M gon ti moun k ap vin kote m nan Latizan. Yo, jan m, mwen jan m. Wap touye pitit moun yo menn. Jan m fè tèt manzè la Latizan, si m voye kaka pa bon m. Ah monchè menn. Ah. M ou lage m nan kou a match pa m nan menn. Ah, fandanm cho baz. Sa k regle menm, sa k di? A kisa w fè? Alèz. Wap alèz. Sa va? Yo freo, m pa rete non menn. M deplase wè w konnen m pa kwaze lontan. N ap pale. Next. Ok freo. Katriyèm pwen ke m ap pataje ansanm avè w se pran san w pou karese moun nan byen, pou byen jere preliminè yo. Karès se youn nan bagay ki pi sansib. Kontrèman avèk anpil moun ki panse penetrasyon an se li menm ki pi enpòtan, karès la se li menm ki pi sansib. Donk, wè otomatikman ou pran tan w, ou pran san w, ou byen kòmanse karese moun nan, ou byen ap pale ansanm avè l, lè sa, kòmsi ou pa tèlman fokis sou penetrasyon an, wè otomatikman se penetrasyon an ou kite ki enkane nan espri w epi w parèt, sa ka jwe kont ou. Paske ou tèlman fokis sou sa, depi w annik vini, w annik ba, ou tchoup tchoup ou voye, ou konprann? Epi lè sa, w ap kapab wè moun nan li menm li pa satisfè. Men lè w pran tan w, ou pran san w, ou kòmanse dyaloge avèk moun nan, ou prepare l sikolojikman, ou kòmanse karese l, ou kòmanse depi nan preliminè yo, ou kòmanse fè ti bo li, souse tout kò l eksetera. Ou pa kouri pote boure sou penetrasyon an, sa kapab fasilite w tach lan pou kontwole ni ereksyon w, ni nivo ejakilasyon w. An eta sa ye la? Ou fè m vin la pou m epi anyen serye pa ka rive. Ah, pa reponn mwen. Kounya la si pandan m ta fè prese epi tou yon machin fè. Konstan toujou mon cheri. Kisa m pral fè menm? Ou serye? Pa manyen m non, pa manyen m. Cheri, sa w fè la menm? Konstan, on va parler. Non ou raz. Ou serye? Sa m rive m rive. Kisa k ap rive la? Sa k rive m la? Ou te gentan konnen konsa. Ou te gentan konnen konsa. Dèyè telefòn sèlman. Kòman dèyè telefòn nan? Ah wi, ok, ou sa konn. On essaye de tete m cheri. Sa m fè pou ou? Ou serye? Wi mon chéri, ah wi. M pap ka renmen sèvis la. Ah, chéri. Byen pase la frè. Kèk bagay monchè m sot pase a. Bagay la pa fè non. Yo m pa bezwen 2 zèdtan menn. Aprè 2 zèdtan bagay la ap travay wi menn. Ah non bon. M te di w sa deja monchè menn. Non monchè. Senkyèm pwen ke n ap pataje ansanm avè w se toujou pran ti tan pou nou pale pandan ke n ap fè lanmou an. Gon seri de moun, depi y ap fè lanmou, yo annik parèt, annik fini tonbe bo moun nan, epi yo moute, epi tchoup tchoup, non. Fòk ou pran tan w pou fè ti pale avèk moun nan, e pandan mouvman va e vyen an, w ap mande moun nan, Chéri ça va? Ou renmen l jan l ye a? Kijan w ta renmen l menm? Kijan w ta renmen m fè l? Ou wè tout sa, sa l ap eseye libere w psikolojikman kòmsi w pa tèlman fokis sou penetrasyon an, sa kapab eseye ede w kontwole nivo ejakilasyon. Men wè depi w vini se sèks nan tèt ou annik vini ou moute se tchoup tchoup tchoup, m p ap ba w manti ke zanmi m, w ap wè ou ka pa menm fè on minit menm. Paske w twò sou sa. Donk fòk ou eseye libere espri w, oke, pale avèk moun nan, alèz avèk moun nan, jis pou n kapab omwen jere, jere moun nan. Sizyèm pwen ke m ap pataje ansanm avè w, se favorize kèk pozisyon. La a ankò, gen de pozisyon ki tèlman dous, depi w pran l, otomatikman ou gentan konnen ke se pozisyon sa w pran, l ap gentan reyaji sou ou psikolojikman. Depi l reyaji sou ou psikolojikman, m p ap ba w manti zanmi m, ou p ap pran tan pou w ale. Se sa k fè, nan kad ribrik jodi an nou vini avèk sa pou nou pale w de sa, nou di w ke nòmalman si w vle dire plis, pozisyon w konnen ki fè w pi dous lan, ou menm evite l. Donk se pran kèk lòt pozisyon, eseye chèche konn kisa moun nan vle petèt, si se pa menm pozisyon ke l vle ansanm avè w, oke, ki ka petèt fè w ale rapid, donk ou oblije pran l. Oke? Lòt pwen ke n ap pataje ansanm avè w ki se setyèm pwen an, fòk nou alèz, amize nou. Kontrèman avèk sa anpil moun panse, lanmou se yon jwèt. Lanmou se pa yon egzamen pou, se pa kòmsi se yon egzamen ou pral pase. Anpil moun gen tandans konsidere lanmou tankou antretyen danboch. Depi w al fè sa, strès pral anvayi w. M garanti w depi w strese, ou p ap remèt anyen serye. Donk ou dwe alèz avèk moun nan, amize w avèk moun nan, se jwe n ap jwe. Pran ti plezi nou, prepare w psikolojikman, detann ou, ok, detann ou, pa met nan tèt ou ke w nan konpetisyon. Depi w met nan tèt ou nan konpetisyon, pral batay pou w genyen, Ok, se swa w ka pèdi oubyen w genyen. Ou la? E depi w ap fè sa, w plis fasil pèdi. Donk se alèz, moun nan se moun ou l ye, nou poze nou, san tèt cho, san kraze brize, nou antann nou, nou jis ap jere moman. Moman. Uityèm e dènye pwen ke n ap pataje ansanm avè w, sa a li plis fasil pou medam yo. Otomatikman, ou ta wè patnè w lan li pa ka satisfè w seksyèlman, ou ta wè ke tout konsèy, e m ap tou di sa pou mesye yo tou, ou ta wè tout konsèy ke m ba ou la, gen anpil lòt bagay nou te ka di wi, men nou jis chwazi 8 pwen sa yo, nou pataje ansanm avè w. Otomatikman ou ta wè ou pratike tout sa ke m di w la yo, ou ta wè ke sa pa mache, m konseye w wè yon medsen. W ap wè yon medsen, w ap alèz avèk medsen an, ok, yon seksyològ, ou eksplike l sa, li kapab ba ou de medikaman. Lè l ba ou de medikaman, pa panse ke medikaman yo, yo pral rezoud pwoblèm nan definitivman. Li kapab ba ou yon medikaman ki kapab fè w abitye jere ni ereksyon w, ni ejakilasyon w, pou jiskaske ou vin alawotè pou fè sa poukont ou, tou natirèlman. M panse kanmenm se te tout sa ke n te gen pou n te pataje ansanm avè w jodi an. Jan ke w konnen l deja, nou gen 3 bagay ke nou toujou mande w. Alò 4 bagay. Se kisa yo ye? Premyeman se abòne avèk chanèl la si w potko fè l. Dezyèmman se kite yon ti kòmantè pou nou pou di nou kijan ribrik la rive sou ou. Si w gen kèk kritik ou t anvi fè, pa neglije. Si w vle felisite nou, pa neglije fè l. Twazyèm bagay ke n ap mande w, se ban nou yon like. Katriyèm bagay ke n ap mande w, se pataje videyo a pou nou kapab, pou mesaj la kapab rive jwenn plis moun e konsa w ap ban nou plis ankourajman pou nou kontinye fè travay la. Mèsi ankò. Se te zanmi pa w, Sam ou ankò Jean Jacques. N a kwaze pwochèn fwa pou yon lòt ribrik avèk yon pi bèl sijè.